Nou se yon bann moun, anpil nan nou, nou se devan byen dèyè mal. Lè n avèk moun n ap griyen dan avè l, kan n dèyè l baton. Se sa k fè nati Bondye k anndan n nan pa ka devlope. E nou toujou wè defo moun. Alòske ou chè, lefètke w ap kritike defo moun nan, se yon defo pa w k ap manifeste, defo tripòt, defo ipokrit. Nati Bondye a ka pa ka devlope paske nou siveye, rapòte twòp. Nou fè ti dife, bagay ki grav wi, pou moun legliz ap fè ti dife vole, zenyè. Legliz se lè gen yon zen legliz. Si w ta gen yon kamera sou kèk moun, ou ta wè moun ou panse k t avè w se pi gwo trèt ki egziste. Moun ou panse k te ka defann ou, se li k ap lage lwil nan dife a pou atake w, detwi w. Gen defwa nou mechan. Se moun ki sove a gason m nan, lè gen yon zen se kalme l kalme sa. Lè gen pawòl anpil, se kalme l kalme sa. Ou pa pran pozisyon lè gen zen.